Hello tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Non pa mwen se Les, bienvenue sur my taste. Ok, so jodi an timoun mwen se yon moun m pa bwè kafe, men m renmen chokola. E timoun mwen yo renmen l tou. So m ta prepare yon chokola la pou youn nan timoun mwen yo. Mwen gen karamèl sa yo, mwen gen siwo frèz. Ann ale avè m pou nou wè kijan m ap dekore vè a. Mwen mete karamèl, mwen mete siwo, lòt siwo an ladan. M ap dekore vè lan, epi m pral mete, mwen gen yon whipped cream mwen te achte. Tou sa, mwen gen poud kannèl la, mwen gen lòt ti bagay pou m fè dekorasyon an sou li. So, ann ale avè m pou nou wè kisa m pral fè la. So, website mwen se www.libou.com, kèlkeswa pwodui ayisyen ou bezwen, w ap jwenn li sou li. www.libou.com, guys, ok? Epi channel YouTube mwen, nou kapab ede mwen grandi li. Si ou pase sou, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, ok? Mete yon kòmantè, di m si w renmen sa m ap fè a, di m sa w ta renmen m fè next, vwala. Sa mwen fè a la, se pou m te ka mete poud chokola pou m dekore l avè l, mes amours. Come on, gade yon vè, ok, gade yon vè, gade yon dekorasyon, bèl bagay. Ok, so, pa bliye timoun yo, gen pafwa lè w ap ba yo bagay, fò l bèl. Tankou timoun mwen yo renmen lè m ba yo bagay la, lè l bèl, lè l, you know. Wow. Vwala, men chokola, ok. Ou ka, si w se moun ki renmen ti whipped cream ou ka mete sou li. Ok, m pral mete l la. Dekore l avèk ti poud kannèl. Ou ka mete ti bagay bonbon chokola sou li. Ou ka fè l jan w vle, ok? So, mwen plis renmen chokola lè l cho, but timoun yo renmen l glase. So, m mete se ti poud kannèl m ap mete sou li la pou m dekore l. Epi m pral mete lòt siwo frèz la sou li. Vwala, mes amours, mwen fini. Ok, vwala. Gade yon bèl ti bagay. Ou pa bezwen bwè kafe pou fè tèt ou plezi, yon bèl chokola konsa yon maten. Men si w pa bwè kafe, ou kapab still fè lòt ti bagay ou bwè, si w bwè te, tou sa. Yeah, vwala. Men ni, mes amours. Si nou renmen sa m ap fè a, pa bliye abòne, pataje chanèl la, pataje, pataje, mes amours. M konnen nou kapab fè l, m konnen nou kapab, wi, nou kapab, ok? Nou kapab. Pataje, abòne, voye l ba yon fanmi, yon zanmi. E website mwen an se www.libou.com. Mwen te kontan avèk nou, mes amours. Pase yon bon jounen, tout moun. Pa bliye, sante se richès, sante se lavi, sante se tout sa w te ka posede. Mwen renmen nou anpil. Yon lòt fwa ankò. Bye bye.